Adriano, kòmsi e mwen ki pou redi w ankò pou di moun yo kisa pou yo fè pou yo ankouraje bèl travay sa ke n ap fè an? Oh wi, mwen t ap bliye di nou like videyo a e abòne ak chanèl la. Lè w fin peze bouton s'abonner a, peze ti klòch la, mete l sou tout pou w ka toujou resevwa chak dènye videyo nou yo. M ap tou fè nou konnen ke se meyè fason ke nou ka ankouraje bèl travay sa ke n ap pwodui an e konsa n ap pote plis epizòd pou ou chak jou. Merci mon chéri. Kèlkeswa distans ou ta retwouve w yon jou, si pa aza pa ta gen okenn mwayen de transpò, mwen ta prefere mache apye nan direksyon ke w twouve w la, petèt menm van an ta pote odè kò w sou chimen mwen pou m renifle. Sèlman sa, bebe? Non, e mwen vle w konnen ke menm si san kontwole pye m ta tonbe nan lanmè oudimwens yon machin ta ète mwen, mwen t ap aksepte defèt mwen avèk fyète. Paske viv san prezans ou se deja yon demolisyon, kidonk ni lanfè ni lanmò pa ka ban m presyon. Je t'aime Esmeralda. Arrête Adriano, paske si toutfwa mwen ta retwouve m trè lwen, se sur ke mwen pa t ap pou kont mwen. Mwen t ap avè w e akonpanye de tout santiman ke mwen genyen pou ou yo, bebe. Ou se yon ti grenn vigil ki fè swit ak tout sa ke m t ap reve nan lavi. Mwen pwomèt ou ke m ap toujou la pou ou Esmeralda. Bon kounya lapli an pase, ann antre bebe paske si w malad sou kont mwen m ap santi m koupab sitou matant ou te mande pou m pran swen w. Bebe, pran sèvyèt la pou mwen siteplè. Please, nan plas sèvyèt la, anbwase m pito bebe, paske m a santi m itil kèlkepa. Ann ale pou m al dèyè yon gwo mayo m pou ou. Ou fè mye kounya cheri? Wi bebe, sa va. An pasan, mayo a byen fò byen, li fò sanble ak yon ti foumi ki pote yon gwo parachit. Stop! Pa vin trip sou mwen non, paske se ou ki te chwazi mete l sou mwen mesye two janti. Oh bebe, kanpe pou m ka montre w yon bagay. Woy, cheri w ap pwatrinen m wi. Toutan ou poko di ke w renmen m, m p ap janm lage w. M p ap di anyen, e pa mwen ki te di w anbwase m. Ebyen lè w renmen m ma lage w cheri, li te mèt se te nan 10 an. Ok, ou genyen, mwen renmen w Adriano. Eehh, mwen pa renmen w vre, mwen te jis vle w lage m. Oh, kisa w di la, m pral kase bouch ou ak bizou. Bebe m ap vini, m pral dèyè yon bagay nan chanm mwen an. Mwen poko fin kontanple bòn imè ou yo, fon ti rete toujou bebe siteplè si sa p ap deranje w. Ebyen dakò cheri, kòm lapli an pase, ann al bwè yon ti vè tou pre a, sa w panse bebe? C'est parfait mon amour, ban m tou al prepare m. N ap kòmande kounya oubyen mwen mèt repase talè? Kisa w ap bwè Cendrillon? Yon diven wouj ak nenpòt ki savè Tarzan. À vous ordres capitaine Clochette. An palan, mwen gen yon kesyon pou m poze w depi lontan wi. Ben vas-y, je t'écoute. Si w ta di m kisa ki ka koz yon nèg pèdi w nan vi l, m panse se pi gwo chèk ke w t ap ofri mwen nan vi m. Twonpri e mansonj se de engredyan ke mwen pa foure nan koktèl lajwa mwen. Kidonk, menm jan ou pa vle pèdi m nan, se menm jan an tou mwen p ap janm dakò pataje w. Ebyen dakò bebe, mwen pwomèt ou ke m ap elimine de mo sa yo nan kalandriye mwen, jis pou mwen ka ofri w yon bonè fondamantal. Mil mèsi, mwen swete sa bebe. Bonne nuit mon amour, fais de beaux rêves. Siteplè, poko ale bebe, mwen twò anvi w. Mwen p ap ka rete, mwen anvi w franchman, men mwen pa vle ke se alkòl lan ki ap fè aksyon sa, mwen ta prefere nou konsantant pito, lè nou ak tout lespri nou. Bebe, ou se pou mwen, ou se fanm mwen, tout rès vi w pral konsakre a mwen, mwen p ap fè w anyen si mantal ou pa fin klè. Bòn nwi bèl manman lougawou m, an pasan ou te trè bèl lè w fache. Bonjou Ti Filèt, mwen kite kafe pou ou wi, ou mèt kenbe fach ou la, men tanpri kite lanmou w gen pou mwen an ak bòn imè li, paske pita ou pral peche ansanm avè m. Pa enkyete w ti gason, m p ap fache ankò men akondisyon ke w ap fè yon ti bizou pou mwen. Sa pa fouti e pa zanmi w nan k ap rele w nan apèl videyo nan sal datant lan. Ey, apa w bliye m vye frè, m pap ka kontinye jwe wòl la ankò non menn, y ap fini pa sispèk mwen e pa bliye figi m pi di pase w. Antouka, rakonte m kòman gwonzès la ye non menn. Yow, si pat gen moun la m tap di w wi e chèche konn kijan pou w rele l si w pa vle lè m kwaze avè w m kraze figi w. Antouka, li anfòm, li la l ap fè kapris. Di m non, kòman w pral fè ak sitiyasyon sa jan m wè w damou la? E m sispèk si fanm sa kite w w ap mouri. Lè m antre menn, m ap jis fè yon chwa menn, paske sa m te bezwen an, m jwenn li menn. Fanm m t ap plede chèche a, jan m te bezwen l lan, e m jwenn li konsa. Kidonk, w ap ba l verite an, se sa? Lè m antre, n a pale pi byen, sof ke gen anpil bagay ki pral chanje, paske mwen prè pou m ale pi lwen ke kote m rive a. Mwen okipe freo, n a pale apre. Tchaw! Ok, w a ban m bri. Tchaw! Si m pa abize m twòp de entimite w, èske w ka di m ki chwa ou konte fè an, Adriano? Se yon long istwa konsènan fanmi an. Di m non, ou pral benyen an pou n ale an cheri? Wi bebe, m ap fin ekri ak matant mwen. Poukisa w ap gade m konsa, ou genlè fache paske m ap ekri an? Se ak matant mwen wi cheri, li bezwen pran nouvèl nou. Non pa ditou, mwen jis fache paske mwen rankontre w twò ta mon amour. Men sof ke m pa vle anreta nan kòmanse a konplete vi w e fè bonè w pou tout rès tan ke mwen rete a viv yo cheri. Je t'aime Adriano e franchman ou deja fè bonè m. Je t'aime aussi ma chérie.